mèt ou mèt fè mwen. Bonsoir ou bonjou, sa pral depan de lè ke wap gade videyo a. E ou menm ki abòne avèk nou deja nan chanèl la, e ou menm ki pral abòne, nou salye w trè fò nan non Bondye ki gen tout pouvwa a, e nou kwè gras Bondye ap kouvri nou plis davantaj. E nan lè sa, se zanmi pa w la ki la avèk ou. E kisa nou pase pou jodi a? Se pou nou kapab prezante w yon nouvo pwojè ke nou genyen, n ap travay sou nouvèl mizik. E nan moman sa la, nou pral lage, nou kòmanse travay, n ap travay trè di, trè fò, pou nou kapab lage. Ou menm ki konn ap sipòte nou, n ap mande w pa kontinye sipòte nou plis toujou, pataje videyo nou yo, like, e ankouraje zanmi pou yo kapab abòne avèk chanèl la, e konsa, e travay la va pote fwi plis chak jou. Avèk men. Pafwa nou konn konvèti, nou aksepte Jezi nan lavi nou, men pafwa nou avèg, nou avèg espirityèlman. Nou kapab andedan legliz, nou avèg. Se pou rezon sa w pral tande nou ap di, mwen te avèg, Jezi touche mwen. Ou pral mande, kòman, èske ou te avèg? Non, se pa yon avèg fizik, men se yon avèg espirityèl ke n ap pale nan mizik la, ok? Se de sa ke n ap pale e se sa n vle fè pase nan moman. E m kwè ke Bondye li menm ap toujou beni w e l ap ouvri zye w pou w kapab. Mèt ou mèt fè mwen wè ankò. Mezanmi, mobilize, mobilize. Tout moun pataje, kòmante, like, abòne. Paske mizik la pral rive sou nou. Lè l rive sou nou, pa kenbe l pou kont ou. Pa tande l pou w ap felisite, ou di mwens pou w ap di men travay ki fèt, ou kontan, epi w kenbe l pou ou menm sèlman. Pataje avèk zanmi w, pataje avèk fanmi w, e konsa, n ap avanse plis, ok? M kwè tout zanmi m yo la yo deja prè pou kapab sipòte nou. Ah, rete avèk lapè Bondye. Mèt ou mèt fè mwen wè ankò.